Al foun distrem la men, nek gen problem. Al foun distrem la waj. Chaje men. Ay. Oh, wow. Gado problem se. Sa mwen fè nan baye sa mwen fè nan ka sa mwen jen. Bon zanmi men, mwen explike problem sa. Ki ka ide mje. Yo, la gen men. Yo fwe, sa gen la men oh. Sa gen la, good bye. Yo nan men pou fè la men, tu pase bon nan men. Gade bay. E kon so wap ou hat level la men. Level fwe, problem mwen men, problem nega jere men, stress men. Poze yi di men, poze sa gen fwe men. Sa gen men. Bon ba ou men, nou la gen men. Nou pose men, nou kon aktivite yo. Wap bin fè lou men. Aki bo pa. Tou betou men mwen men. Gade bou go wap fwe men. Mwen go stres sa men. Fèk a ponse la men, bezon zanmi men. Explike problem men. O dim nan men? Ba yo gav nan men fwe. Ba yo gav. Oui men. Kite me explico mge ba, tou me explico oui men. Fwe, pam nan pi di, si mba explico Kite me li. explico bito. Non, tande, si mba explico li, si mwen wole mwen wap diye mwen zanmi mi, o samdou la, bezon zanmi sekre mwen explico. E mkwen nan ou men tou ka fe zanmi sekre mwen. Sou kite mpale, mdap ton bay. Non, avou sa wad di bol a bon jou. Ben ok fami. Yo fwe, ou kon wazin de ya. Wazin nan men. Ni wazin, sa ni makin de ya. Chaje, fami. Gen bay nan moun. Deni de sou mwen Sa gen yanko men. Yo fwe, gout bagay fe. Lo, kon de lo bel men. Lo bel men, nou fe piscine. Zo bagay men. Me, mwen ba yo di Ou manje tou oui. Oh! Manje, lakte mwen Ti nek baje. Ti nek pa yo, me konye la men ba lan gave nan men. Sa kan gavi. Fwe, yo di ma yo fam nan son kriyel liye. Sotim nan men? Ya. Ok. Patne, djed la. Djed la, ya. Get mesye. Tan de pale de mesye men. Oui, yo di mi se tou e sik nek deja men di madan mi. Sik nek deja. Sotim nan lode? Fwe, depi a mwen men baka dormi nan men. Baka dormi nan fwe. Ba la vreman domine men. Yo di, oh men, mwen bezon bon zanmi. Konnen bagen lot zanmi yo men. Mwen di bon. Se Pa fe patne. zanmi sekre men. Ne vre patne mou gen grok we. Gen nou ti bay men. E sa fem de djo ki te mbale. La fem de djo ki te mbale we. De djo ki te mbale avan apri so a pale. La fe sa we, mwen mdou sa. Mde djo ki te mbale paski. Non, mdap ki tou pale, mwen kon pan nan vidi, o samdou la. Men mde djo ki te mbale, Tale, soti de yo ala men, dot fotis ko men, kwa zan misi ap gade de vik la, o samdou la. Mwen fistre, o samdou la, m'oblije mantri la men. Mwen kouche men, mwen pa bon men. Tout sa mfe men, pa bon jam, mde gen ti god san nan la men. Mdi ba mkasir, o samdou la men, pou moti yon stres. Mde djo ki te mbale, soutou mwen kre anko. Men sa gen, ou esou kon bagay de mwen zedi men. Mde djo ki te mbale, ou konen. Mwen ne mwen zanpil fwe. Ou voko konen, ave tou relem ou di mwota wabay. Oui. Pou vini. Men mte djo ki te mbale, ave di lem djo ki te mbale, a son bay mdabdo. Mdabdo pa explike ma konen pot jan mwale ti men. Mde djo ki te mbale mwen. Pa gen istora.